Nan videyo nou pou jodi an, nou pral pale de youn nan rapè ki pi enfliyan nan jenerasyon pa l la, yon rapè majorite ayisyen renmen l, non sèlman pou mizik la, men pou sa l fè andeyò mizik la. Yon EP, 9 mixtape, 4 albòm toujou, grenn mizik an solo avèk mizik an featuring, plen sa yo. Yon rapè ki gen lebèl li ki siyen plizyè ti jèn e se youn nan rapè ki pran prizon plis fwa. Misye fè ti bif li ansanm avèk lòt rapè tou, men sa pa konn rive twò lwen. Ebyen, rapè sa, li pa lòt ke Kodak Black. Nan videyo sa, m pral eksplike n pakou Kodak Black de A a Z nan game nan. M konnen n t ap tann videyo sa, pwofite like li, pataje l, si w poko abòne, fè sa kounya. San n pa di anyen plis, let's go! 11 jen 97, Florida, nan lakou Pompano Beach. Epòk la, 40 pousan popilasyon Pompano a se Ayisyen, yo te imigre anpil nan peyi sa. Gen yon dam ki rele Maslèn Octave ki s on Ayisyèn, li mete nan mond lan yon ti gason, li rele l Dieuson Octave. Nou tout konnen l sou non Kodak Black. Plizyè ane aprè, pou byen di nou, an 2018, li ta pral chanje non sa, li efase Dieuson Octave la, li bay tèt li non Bill Karan Capri. Maslèn Octave leve Kodak Black pou kò l, li pa t gen yon papa ki pou te ede l. E sa te fè yon gwo enpak nan lavi Kodak Black pandan l ap grandi. Kodak Black leve Pompano Beach nan yon kwen yo rele Golden Ark. Se nan kwen sa majorite imigran yo te abite. S on kote tou, depi w parèt ou tou wè lamizè ekri nan figi pèp la. Nan epòk la, majorite ti jèn pa al lekòl, se fimen zèb, vann dwòg, vòlè afè moun. Men Kodak Black te fè ti kenbe toujou, misye te toujou al lekòl, men pi devan, sa ta pral chanje. Men tou, Kodak Black te ne pou l yon atis. Misye fèt avèk tout talan l, avèk tout don l. Misye konn chante, misye konn rap, misye konn ekri bèl tèks. Se sa k fè, gen anpil gwo rapè tankou Drake, French Montana, nèg yo valide Kodak Black. Se youn nan rapè ki pi konn ekri, se youn nan rapè ki konn kòman pou l fè yon mizik, pou l fè l hit. Brèf, depi a laj de 12 an, an 2009, Kodak gentan mete vwa l sou mizik, se premye mizik li ansanm avèk kèk gran ki te nan katye a. Mizik la rele I Go, gwoup nèg yo ki te nan katye a, yo rele gwoup la Brutal Young Gang. Men, depi avan sa, Kodak te toujou ap ekri tèks, ekri bèl powèm pou l montre nèg yo kapasite l, sa l ka fè. Vrèman, jan Kodak te vle l la, misye te enpresyone nèg yo, tèks yo te rive sou nèg yo epi yo foure Kodak Black anba vant yo. Nan zòn nan, nèg yo te gen yon kay, se la ki baz nèg yo, yo rele kay sa yo Trap House. Nan kay sa, se la nèg yo fè estidyo mizik yo pou yo anrejistre, epi lè nèg yo bezwen regle afè gang yo, se nan kay sa yo regle l. Jan m di nou an, nèg yo pran Kodak yo foure l anba vant yo kounya, Kodak vin bon patnè nèg yo, Kodak vin nan baz la. Se la Kodak Black kòmanse ap rate jou lekòl pou l ka pase plis tan ansanm avèk nèg yo. Lè Maslèn Octave, an palan de manman Kodak Black, li voye Kodak lekòl, li panse Kodak se lekòl l ale vre. Poutan, Kodak Black pa al lekòl la vre, se lòt aktivite l l al regle. Tout sa nèg yo mande Kodak pou fè, an palan de gran nan katye yo, Kodak fè yo san grate tèt. Ebyen, se la tou, a 14 an, Kodak Black kòmanse antre nan sa k pa sa. An senkyèm ane, yo te mete Kodak Black deyò nan lekòl li te ye a paske misye te bat yon elèv, misye te kase tout figi lòt elèv la nèt. E apre sa, lapolis ta pral arete misye pou premye fwa paske l te vòlè yon machin. E tout lè sa tou, Kodak te toujou ap ekri ti mizik li, li te fè pati yon lòt gwoup ki rele Collions. Avan Kodak Black fini lekòl, nan moman li pral pran diplòm li, lapolis te arete misye pou vòl, pou kidnaping, e paske li t ap mawon lapolis. Misye tou pa fin fè rès ane a, paske li te fè yon bon ti tan nan prizon. Swit avèk arestasyon sa, lè Kodak fin libere, li di kounya li gen 2 chwa, se mete yon zam bò kòt li pou l vann dwòg oubyen pou l rap. Men Kodak pa t fè okenn chwa, misye fè tou lè 2. An desanm 2013, a 16 an, Kodak te sòti premye mixtape li, li te rele l Project Baby ki te gen 17 mizik sou li, e mizik ki te fè plis hit sou li an rele Project Baby tou. Swit avèk pwojè sa l te sòti an, anpil moun kòmanse ap voye je sou li, sitou nan Florid la. Men misye pa t kanpe la. Kodak kòmanse pran game nan pou li nan ane 2014. Epòk sa, anpil ti jèn ayisyen k ap viv Ayiti fèk ap tande Kodak Black. Se premye fwa m ta pral tande Kodak Black tou. An 2014, pou byen di nou, an desanm 2014, Kodak Black ta pral sòti yon lòt mixtape ki rele Heart of the Project. Li te gen 22 mizik sou li, plen ladan yo ki te fè hit. Tankou No Flocking, mizik sa bay Kodak Black anpil vizibilite. Cardi B te menm enspire pa mizik sa pou l te fè Bodak Yellow. Li te gen SKT sou li ki te fè hit, se mizik prefere m sou albòm nan. Drake te fè yon ti bout videyo kote l ap danse sou mizik sa, sa te bay Kodak Black anpil vizibilite, anpil moun te vin dekouvri l. Epi li te gen Skrilla sou li tou ki te fè anpil hit. An oktòb 2015, lapolis te arete Kodak Black nan vil natal li, Pompano Beach, pou vòl kalifye, paske l te bat yon moun tou, li te sekestre yon timoun epi pou posesyon kanabi. Men Kodak pa t fè anpil tan nan prizon, misye te libere kèk tan aprè. Aprè arestasyon sa, an desanm, Kodak te pibliye yon lòt mixtape ki te rele Institution. Nan ane 2016, yo arete Kodak Black 3 fwa nan ane a. Nan mwa avril 2016, yo arete misye Allendale, toujou an Florid. Se te pou posesyon zam, posesyon mariwana e paske misye t ap mawon lapolis. Nan mwa me 2016, yon mwa aprè yo te fin arete Kodak Black la, gen yon mizik ki ta pral sòti, se Kodak Black ki sou li ansanm avèk French Montana, mizik sa rele Lockjaw. Mizik sa te fè yon gran siksè, li te rive nan 27èm plas sou Billboard. Nan menm mwa me sa, yo te arete Kodak Black Broward, toujou an Florid, pou vòl a men ame epi pou sekestrasyon. M toujou di nou sa, Kodak Black s on gwo vòlè l te ye, misye pa t konn enplike nan zak tire moun, fè bagay asasen, men. mezanmi. Kanta pou vòlè bagay moun nan, misye te fè sa anpil. Nan mwa swivan an, an jwen 2016, Kodak te sòti katriyèm mixtape li ki te rele Lil Big Pack. E an jiyè 2016, Kodak te fè XXL Freshman. Kodak te sou menm beat ansanm avèk 21 Savage, Lil Yachty, Lil Uzi Vert, Denzel Curry. Se pi gwo freshman ki te ka genyen. Aktyèlman la, videyo a gen plis pase 200 milyon vi. Nan mwa out 2017, Kodak te pase devan tribinal, plizyè dirijan Atlantic te la, lebèl li te siyen an. Gen youn nan dirijan Atlantic yo ki te fè yon deklarasyon devan tribinal la, li te di, Kodak son ti jèn ki fèk ap vini, misye plen talan. Kodak son atis ki briyan, nèg yo di tout kalite pawòl yon fason pou jij la ka redwi nan pèn yo ta pral bay Kodak la. Ebyen, yo te kondane Kodak Black a 1 an asinye a rezidans, sa vle di misye ap fè 1 an ret anndan lakay li, pou l pa janm sòti, sèl si leta otorize l, epi 5 an pwobasyon, epi yo te kondane l pou l bay popilasyon sèvis, tankou bale lari, jete fatra, netwaye twalèt piblik, netwaye plas piblik, tou sa. Men, move chans pou Kodak, pandan misye pral libere, lapolis dekouvri 2 manda darè ki te gentan gen dèyè Kodak. Youn pou yon afè agresyon seksyèl li te fè an Florence, Kawolin di Sid, epi lòt la, Sent Lisi, an Florid, pou afè posesyon mariwana. Sa vin fè Kodak Black tou pa libere nan prizon an. Pou menm dosye sa, an septanm, yo vin kondane Kodak Black pou 4 mwa prizon epi l ap fè 1 an pou l pa janm kondwi. Apre 4 mwa ke Kodak fè dèyè bawo a, nan jou Kodak ap libere a, yo tou transfere misye an Kawolin di Sid pou l al jije pou afè agresyon seksyèl m te di nou misye enplike an 2016 la. Daprè viktim nan, Kodak gen yon pwogram li t ap jwe nan vil la, Florence. Li di li te nan pwogram nan, li t al asiste Kodak. Viktim nan fè konnen apre pwogram nan, Kodak mennen l nan yon chanm otèl. Kodak sou fè sèks avè l, li menm li pa dakò. Li eksplike devan tribinal la Kodak chire rad ki te sou li, li mòde l epi l vyole l. Kodak te oblije peye 100 000 dola kòm kosyon pou l pa t pran prizon. Epi yo te òdone l pou l tounen devan tribinal la an fevriye 2017. Tout sa m eksplike nou la, se te an desanm 2016. Nan ane 2017 la, Kodak te sòti anpil pwojè, 3 mixtape epi yon albòm. Kòm mixtape, Kodak te sòti Project Baby 2, li te sòti FEMA, epi l te sòti Project Baby 2 All Ground Up. E kòm albòm, li te sòti Painting Pictures. Nan mwa fevriye 2017 la, lapolis te arete Kodak Black pou vyolasyon pwobasyon. Yo te arete misye san kosyon e nan moman Kodak te gen yon toune, misye te oblije repòte l. An avril 2017, otorite nan Kawolin di Sid te fè apèl avèk Kodak Black pou afè vyòl la. Yo te pase yon odyans, apre sa, yo te voye Kodak pou l vin jije jis an avril 2019. Jijman sa ta pral repòte paske nan moman Kodak t ap nan prizon. Nan menm mwa avril 2017 la, Kodak ta pral pase devan tribinal ankò, fwa sa se an Florid. Rezon an se paske gen yon dam ki t ap konseye Kodak Black kòman pou l jere kòlè l. Se leta ki te otorize Kodak pou l swiv kou sa yo. Dam nan eksplike lè Kodak nan klas la, l ap pede degobe, fè yon pakèt vye gaz. Lè dam nan mande pou l kite klas la, li pa vle. E dam nan eksplike lè l pran telefòn li pou l rele lapolis pou Kodak, Kodak rive sou li, li pran telefòn nan nan men l epi l kenbe l byen di. Akoz bagay sa, dam nan te mande s on terapi endividyèl pou yo fè pou Kodak. 4 me ankò, Kodak Black retounen nan prizon. Fwa sa, se paske l te vyole lalwa. Yo te kondane misye pou l fè 1 an anndan lakay li, pou l pa t janm soti, misye pa t fè sa, yo te kondane l pou sa. Yo fè Kodak Black fè 1 an nan prizon, apre sa, yo rekondane l ankò pou l fè 1 an ret anndan lakay li avèk 5 an pwobasyon. Fwa sa, Kodak te fè l. An 2018, Kodak back nan game nan, nan ane sa, Kodak soti 2 pwojè, yon mixtape ki rele Heartbreak Kodak, epi yon albòm move move ki rele Dying to Live. Nou te ka panse pwoblèm Kodak Black ansanm avèk lajistis sa fini, ebyen, pwoblèm Kodak ansanm avèk lajistis fèk kòmanse. Nan kòmansman 2018 la, tout lè sa Kodak ap pase 1 an anndan lakay li. An janvye, lapolis te arete Kodak Black anndan lakay li pou plizyè akizasyon. Sepandan, Kodak Black fè yon live Instagram, nan videyo a, misye gen yon zam nan men l pandan li kondane, epi Kodak ap fimen mariwana devan pitit gason l lan ki te tou piti lè sa. Kodak te gen 7 chèf akizasyon sou do l, men an fevriye, yo te abandone 3 ladan yo. Li te tou plede non koupab pou 2, epi nan mwa avril la, li te plede non koupab ankò pou rès 2 yo. Pou zam nan ki te nan men Kodak la, paske misye te kondane pou l pa t janm pot zam, epi pou fimen li t ap fimen devan timoun nan, yo te kondane misye a 1 an prizon. Se nan mwa avril yo te kondane l, men kèk mwa aprè, nan mwa out, yo ta pral libere Kodak Black. Kèk mwa aprè, ane 2019 la antre, Kodak Black nan pwoblèm pi rèd, men tout pwoblèm sa yo, se misye ki met tèt li ladan yo. 17 avril 2019, Kodak Black t ap soti Kanada pou antre Ozetazini sou machin. Polis ki nan dwàn yo arete Kodak paske misye t ap eseye travèse fwontyè avèk yon zam nan machin li, epi lè yo fouye machin nan plis, yo jwenn zèb mariwana nan machin nan. Yo te fèmen Kodak Black pou bagay sa, epi nan demen, li peye kosyon an, li libere. Kodak ta pral konn yon lòt pi gwo arestasyon, se an me 2019, pandan l ap prepare l pou l al jwe festival Rolling Loud ki t ap fèt Miami, lapolis debake sou li, yo arete l paske an janvye 2019, Kodak t al achte yon zam, kote l t al achte zam nan, yo te ba l ranpli yon fòmilè. Sou papye sa, Kodak te bay yon pakèt manti e, nan jan de peyi serye sa yo, pou jan de bagay sa yo, ou pa sipoze bay manti ladan yo. Pou bagay sa sèlman, Kodak te riske pran 10 an prizon, men li te vin plede non koupab. Men pwokirè yo vin devan tribinal la avèk de bagay ke Kodak te fè depi an 2012 pou yo te ka kondane l e yo te menm deklare Kodak Black s on danje sosyal li ye, fòk yo fèmen l. Pou tout bagay sa yo, Kodak te riske pran 96 mwa prizon pou byen di nou 8 an prizon, men li byen defann li jiskaske yo kondane l a 46 mwa prizon. E pou afè fwontyè a li te travèse ansanm avèk zam nan, yo te kondane l a 2 zan prizon, men yo te di l l ap pije pèn sa nan 46 mwa prizon li deja kondane a. Prèske 2 zan aprè, lè Donald Trump ta pral kite pouvwa, li te grasye Kodak Black, Kodak te fè sèlman 2 zan nan prizon an, sou 4 an sa yo te kondane l la, apre sa, yo te libere l. E anfen, an janvye 2022 a, lapolis te arete Kodak Black ankò pou entrizyon Pompano Beach. Men Kodak te fè sèlman yon ti tan tou piti nan gadavi an, yo te libere l. Ebyen, se pou tout fwa sa yo ke Kodak Black pran prizon, soti depi lè l fèk ap kòmanse rive pou jis lè videyo sa ap anrejistre a. An total, Kodak al nan prizon 12 fwa. Daprè enfòmasyon nou jwenn, Kodak Black fè prizon 12 fwa. Men li ka plis toujou, rezon an se paske an 2017, Kodak te fèk soti nan prizon, li te sòti yon mizik ki rele First Day Out. Kodak di nan lirik yo, li fè prizon 12 fwa. E aprè 2017, Kodak Black fè prizon 3 fwa ankò. Si n ap konte, sa vin fè 15 fwa. Sa vle di gen enfòmasyon Google pa bay. An 2020, pandan Kodak te nan prizon, misye te sòti yon albòm ki rele Bill Israel e an 2021, li te sòti 2 pwojè, ladann n ap jwenn yon mixtape ki rele Haitian Boy Kodak epi yon EP ki rele Happy Birthday Kodak. E anfen, an 2022, Kodak te sòti katriyèm albòm li ki rele Back for Everything. Se te yon gran rezime sou Kodak Black, m panse nou byen enjoy videyo a. Tout sa m pa mansyone nan videyo sa, se ke yo pa t enpòtan pou m te mete yo ladann. Mèsi dèske w rive nan fen videyo a, yon gran salitasyon pou nou. Pa ezite di m nan espas kòmantè a tou de ki atis ou ta renmen m pale nan pwochen videyo a. Pwofite like videyo sa kounya, envite yon zanmi w vin gade l. Si w fèk tonbe sou chanèl la, pa ezite abòne kounya, epi ret branche pou pwochen videyo a. Bye bye tout moun, pa twò lontan n ap rewè pou yon lòt videyo.